tout jounalis ki la a yon bon lane 2024 nan solidarite, nan angajman ak konbativite. Se sèl solidarite, angajman ak konbativite k ap ede n gen yon ane 2024 miyò pase lane 2023 a. Ak gouvènman Ariel la, 2023 se te yon lanfè. Pèp ayisyen an sot moute yon maswife. Pandan lane 2023 a, pèp ayisyen an kouri pou ensekirite. Mouri anba bal asasen. Pa gen okenn otorite ki te vire gade yo. Yo rele, yo kriye, pa gen okenn otorite ki reponn. Plis pase 200 mil moun kite kay yo pou ensekirite. Anpil vyòl sou fanm ak tifi. Yo kidnape doktè, jounalis, avoka, enjenyè, ti machann elatriye. Gouvènman ensousyan, gouvènman manfouben Ariel Henry a fèmen zye l pou l pa wè. Li bouche zòrèy li pou l pa tande. Li mare bouch li pou l pa pale. Plis pase 5 milyon moun pa ka manje. Sa vle di yo pa jwenn manje pou yo manje. Grangou ak mizè pa sispann taye banda anndan vant pèp ayisyen an. Se tout kapital la ki anba grif gang yo. Gouvènman Ariel la detwi lespwa. Se sa k fè, jenn fanm ak jenn gason plede kite peyi a pa pil ak pa pakèt. Pèp la pa kapab ankò. Pèp la bouke. Se pou sa EDE ap kontinye mande pèp la pou yo pran desten yo an men. Sou tab negosyasyon politik la, se EDE ki te egzije pou mete demisyon Ariel Henry nan diskisyon yo. Sou tab negosyasyon politik la, se EDE ki te egzije pou Ariel vin chita tande kòman li prale. Men pa bliye, lè EDE remake se dilatwa, mannigans, operasyon woule m de bò k ap fèt nan negosyasyon yo, pati politik la te deside akonpaye pèp la nan lari a pou egzije demisyon Ariel Henry. EDE toujou pran responsabilite l. EDE ap toujou pran responsabilite l. Se EDE ki te atire atansyon opinyon piblik nasyonal tankou entènasyonal sou dat 7 jiyè ki nan sou dat 7 fevriye ki nan akò 21 desanm lan. Se EDE ki te di 7 fevriye 2024 se dènye jou Ariel sou pouvwa a. Nou reyitere l 7 fevriye 2024 pa gen wout pa bwa. 30 mwa apre, rezilta Doktè Ariel se mizè, kidnaping, asasina, vòl ak vyòl. 30 mwa apre se ensosyans, endiferans ak enkonpetans. Nou pa sispann mande tèt nou, kouman yon moun tankou Doktè Ariel Henry, ki pase nan Panpra, Fizyon, lòt pati politik ankò, yon moun ki te nan Konsèy dè Saj nan lane 2004, yon moun ki sèvi Lavalas, phtk Verite Inite, yon moun ki ta sipoze yon homme de consensus, deside kenbe anba kontwòl li tout aparèy Leta a, yon veritab e baskile peyi a nan yon veritab regresyon demokratik, yon veritab diktati avèk yon bilan sosyal, ekonomik ak politik katastwofik. Se premye fwa depi 1986 peyi a tonbe nan eta sa. Se pou sa jodi a, yon lòt fwa ankò, nou vin di pèp ayisyen an, batay li pa genyen an se batay li pa deside mennen an. EDE mande pèp la pou pran desten yo an men. EDE deside akonpanye pèp la nan tout manifestasyon pasifik pou n kapote rejim sa a ki deside detwi lespwa frè ak sè nou yo. Kwè nou tout konnen, EDE p ap siyen okenn akò pou ranfòse mizè pèp la, pou ranfòse ensekirite, kidnaping ak lavi chè. Pèp ayisyen, pa pran nan distraksyon. Ann ret fokis. Estrateji gadyen ak benefisyè sistèm lan, se fè n rayi moun ki renmen n. Moun k ap batay pou ou. Estrateji gadyen ak benefisyè sistèm lan, se manipile opinyon piblik la pou fè viktim tounen bouwo. Fè inosan tounen koupab. Se sa yo te fè prezidan Jovenel Moïse. Se sa yo vle fè m. Men se byen konte, mal kalkile. Sa k te pase nan vèy la, ap pase nan antèman an. Mwen fè konferans pou laprès sa a pou m vin renouvle n angajman m, kouraj ak detèminasyon m. Mwen fè konferans pou laprès sa a, se pa pou m vin reponn detraktè m yo, se pa pou m vin reponn advèsè politik mwen yo ki nan pouvwa, nan opozisyon ak nan laprès. Mwen deja konnen pa gen anyen m ap fè ki bon pou yo. Se pa jodi a y ap atake m. Se pa jodi a y ap fè manti sou mwen. Yo pa konprann kòman m fè kanpe. Yo pa konprann kòman m fè reziste. Yo pa konprann kòman EDE fè ap pran tout peyi a. Yo denigre m. Yo atake m. Yo atake karaktè m. Nou la pi rèd. Pèp ayisyen, lè gadyen ak benefisyè sistèm lan ap atake m, maten, midi, swa, se ou y ap atake. Se ou y ap denigre. Mwen fè konferans pou laprès sa a pou m adrese m ak manm epi senpatizan EDE. Jenn fanm ak jenn gason k ap milite nan pati a, dirijan pati a nan kat kwen peyi a, anpil, anpil moun nan dyaspora a ki renmen m anpil, anpil. Mwen vin renouvle n angajman m, kouraj ak detèminasyon m nan batay pou n rive konstwi yon Ayiti nan dimansyon istwa laglwa. Pa kite gadyen ak benefisyè sistèm nan distrè w sou enpòtans batay m ap mennen pou Ayiti pa tounen ti lakou dèyè lakay okenn peyi. Pa kite gadyen ak benefisyè sistèm nan distrè w sou enpòtans batay m ap mennen pou vwazen an pa fè Ayiti tounen depotwa pwodui gate ak pwodui pouri l yo. Pa kite gadyen ak benefisyè sistèm lan distrè w sou enpòtans batay m ap mennen pou Prezidan Jovenel Moïse jwenn jistis. Pa kite gadyen ak benefisyè sistèm lan distrè w sou enpòtans batay m ap mennen pou kapote sistèm peze souse a, sistèm miwomiba. Ann ret fokis, paske angajman n. Se Ayiti. Angajman n. Se Ayiti. Pati m. Se EDE. Pati m. Se EDE. Ak EDE. N ap chanje sa. Ak EDE. N ap chanje sa. Ayiti p ap ti lakou. Dèyè lakay okenn peyi. Ayiti p ap ti lakou. Dèyè lakay okenn peyi. Nou di sera. Seta. Sera. Seta. Nou dwe konstwi yon Ayiti. Nan dimansyon istwa laglwa. Nou dwe konstwi yon Ayiti. Nan dimansyon istwa laglwa. Batay pèp ayisyen pa genyen an. Se batay li pa janm genyen an. Nou gon sistèm. Pou n kapote. Nou gon sistèm. Pou n kapote. Gon peyi. Pou n devlope. Gon peyi. Pou n devlope. Sistèm miwo miba. Fò n kapote. Sistèm miwo miba. Fò n kapote. Sistèm peze souse a. Fò n kapote. 7 fevriye. P ap gen wout pa bwa. P ap gen wout pa bwa. 7 fevriye. P ap gen wout pa bwa. On lòt epizòd zanman m pou talè.